Ranmase, ranmase. Ranmase. Ranmase, se yon rale mennen vini sou tout nouvèl semèn lan nan peyi Dayiti kou lòt bò dlo. Ranmase, aktyalite kòmante an detay pou ede w konprann sa k ap fèt, sa k pral pase. Ranmase, chak samdi sou Radio Caraïbes. Se emisyon Ranmase, emisyon brase lide sou fè sayan. Aktyalite semèn nan ki rantre lakay ou, nou salye tout oditè, oditris fidèl espas sa pou nou al gade fè aktyalite pandan semèn nan e konprann yo pou nou degaje, jan nou renmen di l, de meyè pèspektiv pou avni peyi sila a. Alò jodi a w ap konprann ke se dènyè sòti nou pou mwa me 2015 lan. Donk, piske nou nan yon ane elektoral e nou nan yon pwosesis ki anklannche la, ki sisite anpil pasyon nan lari a, alò n ap konprann ke jou yo ap kouri pou CEP a ki pwomèt ke l ap fè tout sa k nan posibilite l, nan kapasite l pou l remèt eleksyon yo a tan, kontrèman a sa k di nan lari a, piske anpil moun jiskaprezan rete trè septik kanta òganizasyon eleksyon yo ane sa a. M ta renmen rantre wi la. Wi, Stanley di 2 mo non. E mèsi Jean Monard, tande avèk anpil atansyon entèvansyon senatè Boulos sou eksklizyon an. E m tande pwofesè Morphett sur l'organisation et la gouvernance politique. E mwen tande opinyon politik zanmi mwen Tony Barbier, menm lè l te pran dè desizyon ke m pa t dakò politikman avèk yo, m pa t ap janm rele endesan paske m gen pwòp respè. Gon koutwazi nou dwe genyen antre nou k ap fè politik. Ban m antre kounye a. De kisa n ap pale la a e poukisa ranmase sa a fokis eleksyon? Maten an nou fokis sou dosye eleksyon an pou yon rezon fondamantal. Depi KEP politize, li gon enstabilite politik. Enstabilite politik lan gen dè konsekans ekonomik, sosyal. KEP ki te nan vòlè eleksyon fè pèdi 6 milya de dola ameriken o nivo ekonomi an 20 tan akoz enstabilite politik ke yo kreye. Maten an m pral pale sou eleksyon an, e w ap pale de eleksyon, se 2 bagay ke w wè. Ladministrasyon elektoral, ki vle di ki jan w met KEP a an plas, dekrè elektoral, ki jan w mete bèk yo, règ yo, e ki jan w anrejistre kandida yo, ki jan w bay kanè, tout sa fè pati de administrasyon elektoral. Dezyèm pati a, se anviwònman elektoral la, sekirite, konprann medya, yon seri de bagay, sezon siklonik sa pral kòmanse le premye jen k ap fini 30 novanm, kòman sa afekte pwosesis elektoral la, tout bagay sa yo. Finansman de la dwòg, byen ki sot Sendomeng, sa se lanviwònman elektoral. Analiz ke nou pral fè patikilyèman sou administrasyon elektoral la, se li k pral pèmèt nou di nou, èske KEP a nan bon direksyon li pral òganize yon bon eleksyon, oubyen èske KEP a nan move direksyon, donk pral bay enstabilite politik. Se rezon ki fè ke n ap pale la a maten an, se pou ke Pierre Belrond pa al nan kache ankò, jan l te nan kache an 2010 avèk Gaillot Dorsainville lè yo t ap eseye vòlè eleksyon. Ann antre nan administrasyon elektoral la. Lè w pran 9 manm KEP yo, ou wè ke gen de fòs kote politik. Sa vle di ke Jacques Céus se manm fondatè Pitit Desalin. Pierre Louis Opon se nan men prezidan Préval li pran lòd li depi an 2010. Tout bagay sa yo nou konnen yo. Si nou fè chak manm yo, n ap wè ki kote yo kanpe. Ann pran bèk yo. Toujou nan administrasyon elektoral. Egzamen fèt, tout moun konnen moun ki pase, kiyès k ap al prezidan bèd, kisa nou wè? Nou wè pa egzanp nan depatman Nò a, yo pase pa anba, moun ki pa t menm pase nan egzamen, y al mete l pou l al chanje rezilta eleksyon. Donk enkyetid kòmanse mete. Ann pran bèk yo. Gen 140 biwo elektoral kominal. Kisa KEP a fè? Yo bay yon ansyen minis prezidan Preval fè fòmasyon 140 biwo elektoral kominal. Sa vle di ke w ap prepare koudeta elektoral. E ann pran jefò ke KEP a fè pou fè dè kowalisyon fòse. Se yon bagay ki antidemokratik. KEP pa gen dwa fè bagay konsa. Ann pran premye kanè ke yo bay la. Si w al pran 4 sondaj ki fèt yo, sondaj Bridge lan, sondaj IFC, sondaj endepandan e dènye sondaj ki fèk parèt lan, e w al konpare l a moun ke yo bay kanè, w ap wè 55 pousan kandida ke yo bay kanè kòm depite e senatè, se moun ki gen plis chans nan sondaj yo pou al gen eleksyon lakay yo. Donk, lè w elimine yon nèg tankou Boulos nan sondaj 83 pousan nan Nòdès misye ap mennen, ou elimine Willo Joseph, ou elimine Dieudonne Luma, w ap elimine Gérald Mathurin, w ap eseye elimine Paul Denis, m wè w ap prepare yon koudeta elektoral. W ap sèvi a dè eleman pou prepare yon koudeta elektoral. Lè w antre sou de koze ke nèg yo ap itilize kòm zam politik pou elimine moun. Ann pran premye a, la doub nasyonalite. M regrèt pou m di sa maten an, men moun ki nan KEP yo, ils sont en train de créer une horreur et la division dans notre société. Il y a 4,5 millions d'Haïtiens qui vivent à l'étranger. 70 pousan ladan yo gen yon lòt paspò. Jurisprudence ke KEP a mete nan mete deyò Ultimo Compère, Roody Boulos, Sajous, Sophia Martelly, li vin kreye yon jurisprudence kote l di tout moun sa yo apatrid. Sa OPO fè a, se yon orè ke li ye dans l'histoire de la République d'Haïti e anti-patriyotik. Boulos ranpli kondisyon pou l al nan eleksyon. OPO pran lòd li nan men Préval, bloke Boulos. Le CEP n'est pas constitutionnel. Non, se sa k fè ekip Lamothe la pa. Non, non, Stanley. Ekip Lamothe la kraze palman an paske l panse ke l ka refè dezòd Préval te fè yo. Stanley, m pral ba ou, Doktè Destinop, se pral pou ou. Stanley, mwen m panse trè onètman sa k te dwe fèt, e si w te vin sou sa m t ap dakò, Si n te jwenn yon konsansis, paske fò nou pa met CEP a nan responsablite sa a tou. Nou ba l yon dekrè, nou te konnin kòman l ye, epi l ap aplike l nan. Tande, ou poko tande pwopozisyon, ou poko ka reyaji, Stanley. Si nou tout nou te dakò ke si Kou Siperyè dè Kont, paske de tout fason, fòk Kou dè Kont ladan l, paske dezòd la nou pa ka dakò nèg te mal jere, ou fè gagòt epi pou w pral nan yon eleksyon. Se gwoup de Boudon avèk Preval k ap prepare koudeta. Ah, gwoup de Boudon an tounen. Nou gen lontan nou pa tande l. Non, li pa janm disparèt non. Ah, gwoup de Boudon an tounen. Koudeta ke yo te rate an Stanley, Stanley, on ti parantèz. W a di yo di m se gwoup sa k fè w pa minis, èske e vre? Bon, mwen menm. Ou pa bezwen al ouvri zèl ou, se jis wi ou non. Nou k ap diskite maten an. Mwen menm maten an, sa m ap diskite sè ke ki koreksyon ki dwe fèt nan administrasyon eleksyon yo ki parèt patizan pou evite ke gen enstabilite politik. Li kite kesyon an, li pa renmen sa. Ok Stanley, m pran nòt ke w pa renmen sa. N ap diskite l yon lòt lè. N ap diskite de ladministrasyon. Men se wi ou non Stanley, nou ka diskite l yon lòt lè. Men kesyon an se wi ou non. Èske se li vre k fè w pa minis? Ok, ok. E m tande non w te site nan anba anrejistreman Lamòt la, kòmsi se nou k enskri l san l pa konnen. Ok, e mèsi dèske w. Non, e pa ou pa, 2 minit, pase fò nou bay Destinòp pale. Ou ban m posibilite pou m reponn. Ou mansyone l. Si w mansyone l, fò m ka reponn li, nou pa ka kite l. Non, e sa m di w 2 minit, pase fò m bay Destinòp pale. Trè byen. E moun k al monte konplo sa a e fè montaj sa a, se yon kreten ke l ye. Paske ou menm Jean Rona, ou konn pwosesis elektoral la byen. Ou konnen ke chak pati politik al andedan KEP a avèk yon email e yon mo de passe ke yo kreye, se yo ki ka anrejistre moun o nivo, kandida o nivo elektwonik. Mwen, m pa nan pati peyizan, m pa konn pèsonn nan lidèchip pati peyizan an, e m pa konn okenn moun, donk vwa pou m ta genyen email yo a mo de passe yo pou m al anrejistre yon kandida. E dezyèm bagay la, nan aspè sa a, se sa Liliane Pierre Paul t ap di an. E gen gwoup prive andedan peyi a, yo anplwaye yon seri de teknisyen avèk yon ansyen sòlda ameriken, se yon gwoup prive ke l ye, pou monte sou email avèk konvèsasyon telefonik moun nan kad koudeta elektoral ke y ap prepare a. Donk, w ap wè ke nèg yo, C'est le monde à l'envers, pwòch pouvwa ap denonse koudeta elektoral, m pa t konn wè sa. E yo gen yon rezo ke yo met an plas pou sa. Lè nèg yo gade nan sondaj, yo wè se Lamothe k ap mennen nan sondaj yo. E moun ki te an dezyèm pozisyon nan sondaj yo, se Sophia Martelly a 14 pousan. Moun ki an twazyèm pozisyon, se Madan Manigat a 11 pousan. E moun ki an katriyèm pozisyon an, se Jules Célestin a 4 pousan. Nèg yo di ke fò yo elimine Sophia, fòk yo elimine Lamothe. Lè yo fin elimine Sophia, yo fè Sophia konprann se Lamothe, Lamothe pa gen anyen pou l wè avèk li, y ap elimine Lamothe, e se Préval avèk gwoup de Boudon ki dèyè tout bagay sa yo. Bon, diskou gwoup de Boudon an tounen, m te santi m òfelen de li, m te anvi tande l vre sanble. Non men, se de bagay serye k ap pase la, nèg yo bezwen mete yon pati inik nan peyi a. Mezanmi, itilizasyon yon seri denstitisyon konkou KEP pou ap fè eksklizyon e vyole dwa sivil e politik, se demokrasi a ke n ap kraze. Dayè KEP a, se yon KEP de konsansis ke l ye, li pa gen baz konstitisyonèl. Gouvènman, se yon gouvènman de konsansis, li pa gen baz konstitisyonèl. Donk, mwen se pou sa gen de lè, m wè yon seri de kan politik k ap elimine moun, epi y ap pale w de konstitisyon. Lè nou t ap voye premye minis la ale, se konstitisyon ke nou te sèvi avèk li. Lè konstitisyon di pou voye yon premye minis ale, fò w fè majorite nan youn nan de chanm yo pou voye ale. Se pa komisyon prezidansyèl nou t al mete kòd nan kou Martelly pou l fè komisyon prezidansyèl pou nou pa voye l ale, epi pou nou te òganize koudeta, yo rele sa nan langaj teknik de la démocratie, otogòlpe pou nou te mete premye minis la atè. Donk nèg yo pa vle respekte règ jwèt demokratik epi yon lòt kote y ap di demokrasi, konstitisyon. Donk mwen menm, maten an rezon ki fè m ap pale, m ap ezite, politizasyon polis nasyonal la koute nou anpil lajan. Politizasyon KEP sou 28 an de konstitisyon koute nou anpil lajan. An kòmsi ou pa panse ke gon pakèt kandida la ki pare kò yo pou y al pran lari paske yo wè se eksklizyon. Nou menm se pa sa n ap chèche nan sosyete a. Nou wè kòman eksklizyon se yon peryòd de 28 an. Ayiti, Duvalier gen pwoblèm a Lavalas. Lavalas gen pwoblèm avèk 184. 184 gen pwoblèm. Preval, li gen foli elimine Tèt Kale avèk Lavalas epi mete sosyo-demokrat yo, sa vle di OPL de kote pou l vin fè yon pati inik, pou l vin premye minis ankò. Pa gen pèsonn k ap pran koudeta elektoral nan men Preval avèk Pierre Louis Opon. Tout nèg konnen ki kote reyinyon yo fèt. Tout moun konnen ki detay ki diskite, ki moun pou elimine. E nèg yo gen yon seri de gwo nèg ki konn reflechi pou konn kijan pou elimine moun yo. Donk mwen menm, mwen m di Opon, Marie Camelle Faustin, Jacques Céus ki se manm fondatè Pitit Desalin, mwen di tout moun sa yo, mezanmi pran tèt nou, bay peyi a yon chans paske peyi a pa bezwen enstabilite ankò. Jean Ronald, m ap remèsye w e mwen remèsye tout panelis ki entèvni jodi a. M ap di KEP a, lè ou menm kòm KEP w ap vyole dwa sivil e politik e sitwayen nan peyi a, se KEP a k ap ankouraje vyolans. Nou menm, lè n ap pale a Opon la a, se pa pwoblèm nou gen avèk li non. Se pa pou l pa al nan kouri pi devan menm jan ak Gayo, menm jan yo te kouri an 2018.